Bagay sa fò m kite l wi. Wè fò m kite l. Wè kòf machwè m vin soti. Afè Bondye sèlman k ap wè m nan Bondye la gon bagay nan men m nan. Wè nèg ap chache a. Oh Pastè. Wè sèvitè m ap chache a. Pastè kraze l menm. M ap tann ou legliz la, m pa wè w legliz la. Tandiske moun y ap tann ou legliz la, ou gen nenpòt 4 dimanch, ou pa janm al legliz la. Pastè, ou genlè pa konprann anyen menm. Kòman w konprann anyen an? M pa renmen fonksyònman yo. M mete m a, wè m mete m deyò, wè m mete m deyò konsa. Sèvitè, ban m di w byen. Legliz Bondye a pa yon biznis. Li pa yon biznis? Li pa yon biznis. Pastè, se kòmsi m pran kanè, m mayè, oke? You know? Oke, pa gen pwoblèm. Pastè, wè pi gwo pwoblèm m gen la? Ki pwoblèm ou gen, sèvitè? M konnen w fò anpil. Ah, se pou fò. M tèlman fò, yo rele m fòkè. Se vre. Pastè, m konnen ou di m ou fò. Ou konn fè desen. Oh! Ou wè desen Telò a? Ou wè lè w pase sou wout dat la? E mwen k fè l wi. Sa w di m la, pastè? Tèlman m renmen Telò, m fè l. Pastè, ban m di w yon bagay. Si w fò vre, fè yon ti bèf pou mwen. Wè, depi lè w pa legliz la, m kite w wè se w frekan w ye. Kòman m fè ti bèf pou ou a? Ou fè yon ti. Sa w konnen m ye? E pa ou ki di w fò ou konn fè desen? M konn fè desen, ou pa ka fè m fè yon ti bèf pou ou? Fè yon ti bèf pou mwen, pastè. Baba!